Sa k la? T20. Se tann, kot manzè ap soti la? Pou dat li menm pa ko la. Kot manzè ap kouri soti? Ok, men manzè ap vini kounye a. M byen e ou menm? Ou manje vin non? Wi, bebe, mwen fè sa. Ok. Men ou wè m vin la, on ti pa chat m fè m vin kote w la. Paske lè w rele m nan telefòn nan, siman mari m nan tande. Wi. Li p ap di m anyen, men m pa konn si l p ap vin swiv mwen. On ti pa chat ou wè m fè, m vin kote w la. Di m non, kòman sa ye? Mèsi, sa w panse byen kite espas la? Paske m pa konn kisa k ap pase la. Kite espas men, non, m pa kwè l ap vin la. Nou ka pale toujou. Apre sa, di m non w anfòm. Mwen anfòm, e kijan l ap viv ansanm avè w nan kay la? A, ou konnen. L ap viv avè m konsa konsa, men li konn relasyon mwen menm avè w la. Li gen dwa ap met kontwòl sou nou, m pa konnen, paske lè w rele m talè a, li sispèk m. Li sispèk m tande. M pa kwè l ap sispèk yon bagay konsa. M depi w di cheri. M asepte. M t anvi wè w wi. Wi, m te anvi wè w. Men m gen manzè a konnen kanmenm. M sispèk l ap twonpe m. Gad sa. M pa kwè. M pa kwè, m pa kwè. M pa kwè se li sa. M ap rive sou yo kounye a la. Magdala. T20. O Magdala, sa w ap fè la? M te kwè se lakay la m te ye. E ou menm tou? Sa w vin fè la? Ou t ap swiv mwen? Oh, bon lakay la m te kite w. Oh, gad yon gwo soulye sou w menm. Se pa avè l pou w gen non, se avè l pou w. Kòman sa? Kare bouda w. Ni m p ap separe nou. M ap fout kite l pase tout bon, gwo soulye w ye. M kite w lakay kounye la w vin swiv mwen la. M ap kite nou la pou nou goumen. Bravo! Eskize. Men sa w gen la cheri? M byen kontan. Bravo. Ah, pale, sa vle di w kite m lakay. Depi talè m ap swiv ou la. Ou kite m lakay. Se fanm sa w ap twonpe m avè l la. Ou jis arive. Eh, atansyon, tedon w. M ap pale a mari m, oke? Kòm s on nèg pou nou de, prete m atansyon. Ban m di w, ou kite m lakay. Kounye a w vin fè diskisyon ansanm avè yon nèg, vin goumen nan lari, pandansetan w gen madanm lakay. Pran lòt fanm. Ou konn sa k pase? M p ap nan pale anpil ansanm avè w. Kòm se mwen ki pa t bon. Mwen menm, m pa lage w nan sitiyasyon sa, pou m lage w nan goumen nan lari ak gason. Hein? Epi m pa ba w lapawòl, kite m fin di w sa m ap di w la. Sa vle di w panse m pa t ap swiv ou? Ou konn sa k pase, baz? Yon sèl bagay, m pa gen pwoblèm avè w. Pa gen relasyon moun ladan l. Ou p ap alèz depi moun nan viv byen ansanm avè w. M byen kontan. Ou mèt ret ansanm avè fanm ki nan men w lan. M panse ou menm, si w te bezwen mari w lan, ou pa t ap kite mari w lakay pou w te vin mete mari w goumen anfas yon lòt nèg. Ou mèt ret ansanm avè nèg lan. M pa bezwen tande w madanm. Si w te bezwen nèg ou a, li t ap kite w lakay pou l vin jwenn mwen la? Ya, bravo. Ebyen se paske l pa bezwen m ki fè l kite m lakay. Byen jwe. Ou mèt ret ansanm avè nèg mwen an. Ou konn sa k pase? Kòm ou menm, ou pran fanm li an, mwen menm pa gen pwoblèm. Ou mèt ret ansanm avè madanm li an, mwen menm m ap pran nèg li an. Ann ale cheri. Mèd pou ou! Dayè m pa t fout menm renmen nèg la menm, kite mele m al avè l. Cheri sa k genyen nou prale? Ale ki kote? Ki bò m fout pral ansanm avè w? Oh. Kote m pral ansanm avè w? Kounya la, an kounya vakabon sa. Lè w pa kwè e plan yo wi. Gad sa vakabon an fè m. Menm ke m pa t renmen nèg la vre men men misye pa t sipoze fè m fè sa. Enben kounya sa vin ban m yon leson. M ap pran sa kòm yon leson pou m pa kite mari m nan kay, pou m al jwenn vakabon nan lari ki pou vin fè mari m dozado avè m. Ou wè? Shit man. Zanmi m, m swete videyo sa te rive sou ou. Kite opinyon pa w nan espas kòmantè a pou w di si te ou menm ki te Lanlann, èske w t ap reyaji menm jan. Mwen di w mèsi paske w pral fè sa. Abòne pou plis videyo.